Bonjou oubyen bonswa ou menm k ap gade bèl pwogram sa, ou menm k ap gade televizyon Tropical TV International, oubyen ou menm k ap gade nou an dirèk sou Facebook oubyen YouTube, kèlkeswa kote w ap gade nou la, e nou salye w nan non Granmèt la, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E sa fè yon plezi pou ke nou antre nan salon lakay ou oubyen nan telefòn ou, n ap prezante ou One Minute Up TV Show avèk zanmi pa ou, enjenyè peyi a, tout moun konnen se Mesye Jeffly Jean. So, jodi a la se yon plezi pou mwen la ka pataje de enfòmasyon ki vrèman enpòtan, ki vrèman nesesè avèk nou. Nou konnen ke n ap viv nan yon peryòd siklòn, kote ke gen siklòn te ka di tout moun ap prepare. Nou konnen gouvènman ap fè gwo, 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 y ap bay gwo enfòmasyon de sa. Nou konnen ke gen yon siklòn la k ap vini la e nou ka sispèk, nou santi kèk ti bagay. Gen zòn ke ou gentan wè lapli ap tonbe, tan mare. E nou pral pale de de enfòmasyon pou nou di w kisa w ka fè, kisa ke w dwe konnen, e nou pral ba w bòn, bòn enfòmasyon ke w pataje ak fanmi w. Fòk nou di w ke nan moman sa la, ou ka envite yon fanmi, yon zanmi gade show sa. Si w ap gade sa sou Facebook, YouTube, pataje video sa, ede yon lòt zanmi konnen bòn enfòmasyon sa yo. Ann sove yon vi, ann pwoteje yon lòt. Tout moun konnen sa k pase Texas lòt jou la, kote ke siklòn sa pase, yon siklòn pase la, li kraze anpil bagay, anpil dega fèt, anpil moun mouri, anpil chyen pèdi, gen moun ki pèdi sa yo te gen, tout byen yo te gen, yo fè 10 an, 15 an. Mezanmi, li trè enpòtan pou ka pwoteje vi w, trè enpòtan pou ka rete enfòme. Se pou sa nou la nan One Minute Up TV Show, nou la pou nou ka ede ou rete enfòme. So, nan moman sa la, nou pral pran yon ti poz pandan kèlke segond, pandan ke ou menm w ap prepare, w ap pran plim ou pou w ka pran nòt, w ap envite yon lòt pou ka gade show sa oubyen pataje videyo sa tout kote ou pase. Pa bliye, non pa m se Enjenyè Jeffry, nou la nan Tropical TV International, n ap bay bon sèvis depi nan lakou Miami. N ap pran yon ti poz pandan kèlke segond epi n ap retounen. Tout moun k ap viv nan mond sa ta vle viv yon lavi kote ke yo pa gen pwoblèm finans. Men gen dè fwa nou konn twouve dè gwo baryè. Youn nan baryè ke nou konn twouve pa egzanp se lè kredi w pa bon oubyen se lè kredi w gate. Sa koz ou depanse anpil lajan ke w pa dwe depanse e ou pa gen anpil chwa, ou fè anpil defisi. Men konsa tou, lè kredi a bon monchè, gen dè fwa ou ka achte bon machin ou, ou gen bon opsyon lè w ap achte yon kay, ou ka save anpil lajan nan asirans, nan mortgage, etc. Gen plis ke 50 milyon ameriken k ap viv jounen jodi a ki pa gen yon bon kredi. E sa k pi mal la, gen anpil moun k ap viv ki pa menm konnen ki credit score yo. Èske ou menm k ap gade videyo sa a, ou konnen deja ki credit score ou? Yon lòt pwoblèm k ap fè ravaj nan lemond antye, se ke chak jou, gen dè santèn de moun oubyen plis ke sa ke y ap vòlè enfòmasyon yo online. Gen moun yo vòlè credit card yo online, gen moun yo vòlè sosyal yo online, gen moun yo vòlè bank account yo, yo achte bagay sou non w, ou pa menm konnen ki kote sa soti. W ap pote yon chaj, ou pa menm konnen kiyès ki mete l sou do w. Mezanmi, èske w konn yon moun ki te viktim de sa? Oubyen èske w te viktim de sa? Enben jodi a, ou twouve w nan bon sous la. Nou gen yon bon solisyon pou ou. Bondye toujou voye yon bagay pou pitit li. Tande byen, nou gen yon Protection Plan Membership ki kapab ede w nan tout pwoblèm sa yo. Èske w ta vle restore kredi w? Èske w ta vle aprann konnen kijan tout bagay yo fonksyone? Èske w ta vle pwoteje idantite w pou ke moun pa fè zak malonèt sou do w? Èske w ta vle asire fiti pitit ou, fiti fanmiy ou byen, byen òganize? Mezanmi, plan sa a gen plis ke 10 sèvis ki disponib pou ou gratis. Pa egzanp, ou menm k ap achte biyè davyon pou al nan Ayiti oubyen lòt kote, ou menm k ap achte medikaman, ou menm k ap achte bagay online, ou menm k ap rezève otèl, m te ka di w ap jwenn anpil discount nan plan sa a e gen lòt sèvis ki evalable pou ou. Mezanmi, gen anpil moun k ap peri, se faute de connaissance. Rele jodi a oubyen pataje nimewo sa a avèk yon moun ou konnen k ap soufri, ki bezwen sèvis sa. Si w ta bezwen bon avoka pou ki goumen pou ou, si kredi kad leve dèyè w maten, midi, swa, se rele nimewo sa. Rele jodi a, pran enfòmasyon. Mèsi, mèsi zanmi pa m nou retounen. E pa bliye w ap gade One Minute Up TV Show avèk zanmi pa ou, prezantatè ou, Enjenyè Jeffry. Jodi a nou pral pale de siklòn nan, nou pral pale de gwo konsèy nou pral pote pou popilasyon k ap gade nou la, kisa w dwe fè pandan ke w ap prepare, konnen siklòn nan ka vini kanmenm, kisa w dwe fè pandan siklòn nan pase a, pandan gwo van, gwo lapli, gen kèk ti konsèy nou pote pou ou, e kisa tou w dwe fè apre tout bagay fini. So si ta va gen dega ki fèt. M panse ke li trè enpòtan pou nou ka peye atansyon nan sijè sa. Tout moun konnen e chak ane gen yon sezon, m te ka di sezon siklonik la, kote ke toujou gen yon peryòd lapli tonbe. E gen dèfwa gen katastwòf natirèl ke nou pa, nou menm nou pa fin ka vrèman kontwole yo. Gen dèfwa ou konn tande siklòn nan vini tèl fason, epi Bondye kraze, kraze vitès la, tout bagay pase kalm. Gen dèfwa tou ou konn tande l ap vini yon fason, epi konn vini pi fò. Gen dèfwa tou konn pa vini menm. Men at least fòk ou swiv teknoloji, at least fòk ou gen des mesures de préparation ke w fè pou ke si sa ta va rive jan yo prevwa l la, at least ou menm ak fanmiy ou, nou garanti ke au nom de Jésus ke n ap rete an sekirite. So nou pral pale w de 2 bagay ke w dwe prepare, nou pral ba w yon lis de bagay ke w dwe genyen, yon lis de bagay ke ou dwe konnen, sitou ou menm ki an fanmi, ou menm ki gen ti bebe lakay ou, ou menm te ka di ki yon ti jan pli aje, trè enpòtan pou ka konnen bagay sa yo, tout paran, tout lidè, tout moun ki gen yon travay, ki gen lòt moun y ap sipèvize, trè enpòtan pou ka enfòme tout moun yo bagay sa nou pral di la. Premye bagay nou pral pale, nou pral pale de preparasyon. Nou pral pale de gen preparasyon ke ou dwe fè anndan kay ou, gen preparasyon ke ou dwe fè deyò. N ap fè yon ti pa premyèman touche preparasyon ke ou dwe fè deyò nan kèlke segonn. Depi w tande pral gen siklòn, sitou ou menm k ap viv Ozetazini, gen kote nou konn gen yon gwo pye bwa, sitou Ayiti tou, tout kote. Gen de moun ki konn gen gwo pye bwa, gwo branch bwa ki konn plandye sou do kay yo. Mezanmi vrèman vrèman danjere, lè w tande gen van k pral vini konsa, yon siklòn kategori 4, kategori 5, yon van k ap vini 120 mil kilomèt pa è, yon van vrèman fò, li ka leve yon timoun frape l atè. Li trè enpòtan pou w ka koupe tout branch pye bwa ou sispèk ki pa an sekirite. Gen byen branch pye bwa, m te ka di vye pye kokoye ou wè k ap balanse prèske tonbe, trè enpòtan pou w ka fè yon netwayaj. Ou menm ki gen vye moso tòl ki nan lakou lakay ou konnen van ka leve anlè, ebyen mete bagay sa yon kote nan yon depo ou konnen kote ke van pa ka jwenn yo, paske van ka leve fèy tòl la anlè epi li la koupe yon kou moun lòt kote. Oubyen ou menm ki gen moso blòk sou tèt wouf ou, gen de pwoblèm ou konnen ou gen, depi byen bonè eseye fè yon aranjman ou konnen kijan ou ka aranje sa pou ka evite plis dega fèt. Li toujou bon pou ka clean kote ou rete yo. Vye bout galon, vye bagay, vye tòl, vye bwa ou konnen van ka leve, mete sa yon kote, tout debri ki nou, ki pa bon, mete yon kote, gentan prepare kite arebò anviwònman an, katye a vrèman clean pou si van vini lap leve bagay pou pa kraze plis vit machin, pa tiye plis moun. Sa se premye preparasyon ke tout moun dwe konnen, tout moun dwe fè. Lòt preparasyon ke nou vle diw ankò, konnen nou pral tonbe andedan lakay ou. Trè enpòtan lè gen siklòn fò nou konnen ke lè siklòn nan vini, si wap gade m Ayiti, gen dèfwa edh konn pa ka reponn a lapèl. Gen dèfwa tou FPL, Wind Miami konn pa ka reponn a lapèl. Sa fè li trè enpòtan pou ke ou gen dè aparèy lakay ou ki pa sèvi ak ou. Pa egzanp, yonn nan bagay ke wap bezwen, tout moun konnen trè enpòtan ke wap bezwen yon flash. Yon flash avèk batri, poukisa? Paske si pa gen elektrisite, Epi ou pap ka gen ou limen limyè ou. So li trè enpòtan pou gen yon flash nan men w. Yon lòt bagay ki trè enpòtan ke wap bezwen kòm zouti, yon ti radyo a batri. Sak fè sa paske li trè enpòtan pou ke ou tande kisa otorite yo ap di w. Otorite yo ka di w men kilè pou soti, men kilè pou pa soti, men kilè pou kite kay ou imedyatman. E map pale pou moun ki ap viv nan Miami-Dade County, gen 5, 5 koulè kod ke yo itilize pou yo ka di w nan ki zòn ou rete. Gen zòn se zòn A koulè wouj, ou gen zòn koulè oranj, gen zòn koulè jòn, gen zòn koulè vè, konsa tou gen zòn koulè ble. Moun ki rete nan zòn koulè wouj yo, moun sa yo, se imedyatman pou yo kite kote y ap viv la. Ou menm si w bezwen konnen ki kote ou rete, m ap mete yon link la, w ap ka ale nan link sa, mete adrès lakay ou, w ap wè nan ki zòn ou rete. Pa egzanp, ann pran egzanp yon moun ki rete zòn bò dèyè Crandon Boulevard, bò dèyè lè w prale nan Key West yo. Mezanmi zòn sa yo, yo gentan mande pou tout moun sa yo nan Monroe City gentan kite zòn sa paske zòn sa se sou lanmè n te ka di l bati, kenpòt ti van k ap vini, anpil dega ap fèt. Zòn sa yo se zòn wouj ke ou sipoze bèy blanch, pran tout papye enpòtan ou, kite zòn nan. Men gen zòn tou ki zòn jòn oubyen zòn vè, ki yon ti jan, m te ka di gen mwens kannal ki ka voye dlo deyò, menm si tout moun sa yo pa fin di an sekirite, men atlis zòn sa gen mwens chans pou gen plis dega ki fèt ke lòt zòn ki an koulè wouj yo. Sa fè ou menm k ap gade map sa la, gade map sa pou konnen ki kote ou rete, nan ki pozisyon ou ye, oubyen pale ak yon moun si w pa ka fè rechèch la pou konnen zòn kote ou rete a, atlis fò w idantifye nan ki zòn ke ou ye. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. Gen yon bagay ke n ap pale, tout moun konnen depi gen siklòn, sa k rele dlo a, li te vrèman enpòtan. Poukisa? Gen moun k ap mande poukisa dlo enpòtan konsa, èske m ka bwè dlo tiyo, sesi sela. Gen dèfwa siklòn nan konn pase, konn fè gwo ravaj, epi tiyo konn pete, konn gen fatra, dlo sa konn vrèman pwazon, ou pa ka bwè l. Se sa k fè kèk fwa konn di w, trè enpòtan pou w mete dlo lakay ou lè gen siklòn paske si tout tiyo pete, tout dlo melanje ansanm, dlo lanmè, dlo labou melanje ansanm, epi ou p ap ka bwè dlo sa. Se sa k fè trè enpòtan pou w chache dlo. Men m konnen nan moman sa la, gen anpil moun k ap chache dlo nan Walmart, nan Publix, tout kote pa gen dlo, pou yo ranmase dlo. Se trè enpòtan ou menm si w gentan konn yon kote yo gen dlo, chache, achte dlo an kantite, fè vwazen lakay ou a kado, mete dlo lakay ou. Yon lòt bagay ki trè enpòtan ankò, make sure ke machin ou full avèk gaz. Toujou ranpli, si w gen 2 machin nan kay la, at least yonn ranpli avèk gaz, yon ti galon gaz sere kòm rechanj, paske apre siklòn nan, si gen anpil dega, ebyen gaz pral chè, galon gaz pral vrèman chè, ou menm w ap ka gentan benefisye. Se pou sa ke w ap gade cho sa. Yon lòt bagay ki trè enpòtan ankò, sitou pou mesye pa m yo, gen nan mesye menm konnen ki pa janm itilize kach se kredi kat, nèg ap pase kredi kat, swipe kredi kat. Mezanmi depi gen siklòn pa gen koze kredi kat. Paske si pa gen elektrisite, ebyen ou p ap ka pase kat ou a. ATM p ap travay, depi avan sa, gentan ale labank, mete yon kòb kach, mete likid nan pòch ou, ou menm ki gen fanmi, gen timoun, gen ti bebe, pou si gen yon pwoblèm, paske Si ATM yo pa gen kouran, yo p ap ka fonksyone, yo p ap ka pran lajan nan bank. Paske bank la ap fèmen, pa gen moun k ap vin nan bank la. E menm bank la menm ka pran dlo, lajan ka mouye. Ou menm gentan prepare, mete kòb ou nan pòch ou. Sitou pou mesye m yo ki sèlman renmen pase kat la, medam gran depansè mwen yo, mete lajan nan pòch nou paske kat la ka pa travay lè sa. So kat la ka decline lè sa. Ok, m panse ke sa se yon bagay, se, ou konnen, e pa pwen m ap voye sou moun, mwen m renmen kat tou men fò m di laverite a, toujou kenbe ti kach nan pòch ou. Sa vrèman enpòtan, sa se youn nan bagay ke w ap bezwen. Gen lòt bagay ke n ap bezwen, n ap pale de anndan kay toujou, n ap pale de manje. Li trè enpòtan pou w ka achte de manje ki pa bezwen ka rete nan frijidè. Gen sèten ti manje ki nan kenn yo, ti manje sa yo tou prepare, ou pa bezwen gen kouran pou w ka fè yo. Ti manje sa yo ka just ouvè ti bwat la, epi boom, ou separe ba tout moun baton. Pa egzanp, pen, moun gen pen, gen seri de ti bagay ki tou prepare. Li trè enpòtan pou w ka gen yo. Si w panse gen siklòn, m wè moun gen siklòn, moun ap achte gwo poul, gwo kòdenn. M mande, lè gen siklòn pa gen kouran, ki bò w pral kuit kòdenn sa? Ki bò w pral kuit poul sa? Fò n pa popilasyon an. E sa fè nou menm nou la, nou fè videyo sa, pou n ka edike w. Ou pa bezwen achte poul, achte kòdenn, mete nan frijidè pou si gen siklòn. Bon, si pa gen elektrisite, kijan w pral fè kuit li? E si frijidè a pa mache, li pral gate. So, achte manje ki ka rete pandan 2, 3 jou. E nou rekòmande chak kay, si w gen yon moun, at least kontwole yon galon dlo, yon ti galon dlo konsa, yon lit galon dlo, yon lit yo pou chak grenn moun pa jou. Paske moun ka swaf, w ap bezwen bwè dlo. Si yon kay gen 3, 4, 5 moun, monchè fò w gen kèk bon galon dlo lakay ou pou tout moun sa yo ka bwè. Fò w deja fè yon pwovizyon. At least, m toujou di gen manje pou 3, 4 jou nan kay la. Fè pwovizyon pou 3, 4 jou. Si w gen posiblite. M konnen gen moun ki pa gen, m vrèman sorry m tande sa, men si w ka mande yon zanmi, rele yon fanmi, pataje, mande pastè ou, mande yon lidè, at least fè yon ti preparasyon kanmenm paske ou pa janm konnen kijan sa ka ye. Pèsòn pa t konnen sa k t ap pase nan moun sid yo avèk siklòn Matthew. Pèsòn pa t konnen sa k t ap vrèman, vrèman rive vre avèk Texas e kote ke Harvey kraze tout bagay, met moun tèt anba. Se trè enpòtan, at least fè yon ti prepare, ok? So m pale de, ou gon radyo, ou gon flash, ou gen manje, ou gen dlo, ou clean tout devan lakay ou. Kounye a la, mwen pral di w kèlke mo ki trè trè enpòtan. Mezanmi, bagay dokiman, li pran tan pou ka jwenn dokiman. Gen de pyès ke w genyen, tout pyès ke w genyen, ou sipoze mete yo nan yon sachè plastik, tout pyès fanmiy ou, sere yo, pou ke, si ta va gon kouri, w ap kouri, ou pa pase pran tout vye malèt, malèt ki te gen tenis Jordan, tenis Nike, ou pase ou pran yon sachè ki gen tout pyès ou, epi ak tout fanmiy ou, ou mete deyò. Konnen kote tout pyès sa yo sere nan yon sèl sachè. Paske gen moun toujou ap mete ti anvlòp isi, ti anvlòp laba. Mezanmi, fè yon sèl package pou tout fanmiy lan. Mete la, mete sou tab byen pre. Si w tande gouvènman di, otorite yo di tout moun kite zòn nan, ou pran sachè ou, ou pran pitit ou, si w gen bèt ou pran bèt ou, ou mete deyò w ale, paske lòt rad ki rete, lòt vye televizyon ki rete, wa gentan achte sa. Pa pete, gen moun k ap eseye met televizyon sou do yo, m pa konn kibò ou pral ak televizyon sa. Moun k ap pete gwo kanape. So, bagay sa yo ou ka kite yo, Bondye ka ba w lòt ankò. Men se lavi w avèk pyès ke w genyen, sa yo vrèman enpòtan pou w ka save. Gen lòt bagay ke mwen vle touche, mwen toujou di moun ke si w ka gen yon ti kamera nan men w, moun ki gen yon ti kamera pòtab, trè enpòtan pou w ka chaje l, kite l la. Poukisa? Ann di ke siklòn nan pase, yon vit machin ou kraze oubyen yon dega fèt, li trè enpòtan pou w ka fè foto, pou w ka voye ba asirans lan, pou w di men dega ki te fèt lakay. Lè w gen yon kamera, li trè bon pou w ka gentan pran foto yo, ou pran dè temwen, tout sa pou konnen pou ka gen kòm prèv, pou konnen asirans lan yon ti jan vrèman cheap, yo pa vle depanse, ou menm fò w ka gen prèv pou w ka, ok, men tèl bagay pase lakay mwen, men sa k kraze, men sa k gate, men tèl foto m te fè, tèl tèl bagay. Si w gen yon kamera, chaje kamera, kenbe kamera la pou sa. Gen lòt bagay ke mwen te vle touche ankò, li menm li trè trè enpòtan. Lè konn gen lapli konsa, konn gen dèfwa konn pa gen elektrisite, pa gen kouran. Ebyen, si pa gen kouran, gen dèfwa telefòn moun konn dichaj. Ebyen, m toujou rekòmande moun chaje telefòn ou. Epi lè w fin chaje telefòn ou, pran yon kaye, ekri tout nimewo telefòn ou konnen ki ijan, ki enpòtan ke w ka bezwen. Pa egzanp, telefòn fanmi w, telefòn pitit ou, telefòn lapolis, telefòn meri kote w rete a, telefòn otorite yo, telefòn asirans ou, telefòn travay ou, oubyen si w se yon bòs travay, telefòn anplwaye ou. Paske gen dèfwa, si telefòn nan tonbe nan dlo, li pa ka travay, epi ou ta bezwen fè yon apèl, gen moun ki pa menm chonje nimewo telefòn tèt yo oubyen telefòn fanmi, zanmi. So, se sa k fè w ap rale paj kaye sa, w ap di yo men tèl nimewo kote m te ekri, kote m te ekri, lè sa w ap ka fè kontak sa yo. Trè enpòtan, ekri tout kontak ou gen nan yon papye separe apa pou si telefòn ou an ka pa travay oubyen si l gate, men w konnen ou gen sa kòm yon bakòp. Se pou sa ou gen show sa la, nou la pou nou ka fè edikasyon pou nou, ba w bon enfòmasyon, ok. E li trè enpòtan si w ap kite lakay ou, deploge aparèy ou, pa kite yo ploge. Si w gen recho a gaz, si w ka fè dekoneksyon an, fè l. Toujou kite kay la yon ti jan senp. E ou menm tou k ap kite kay ou, si w pa gen moun la, toujou ekri yon ti not sou tab la, mete l la pou di men ki kote m pral evakye si ta va gen pwoblèm. Dekwa pou si y ap chache w, ou te kite yon not sou tab la, ou konnen men ki kote ou t ale. Sa vle di gen anpil moun k ap monte desann, yo pa di ki bò y ale, si w tande moun nan pèdi, yo pa ka jwenn ki kote l rete. Men si w se yon moun ki òganize, ou ka just kite yon not sou tab la, ou di mwen menm tèl kote m ka al kache si gon bagay, donk ake, si gon kote y ap chache ak li, jete yon not sou tab la, yon ti bagay ou te ekri, tout moun ka konnen men la ou ka jwenn. Sa trè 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 enpòtan. Pou moun ki gen ti bebe, moun ki nouris yo, fi ki nouris yo, fò m di w ki trè enpòtan ke fòk ou gen baby supplies lakay ou. Daypè, ti sèvyèt, se de ti bagay ki trè enpòtan. Youn nan bagay ke w ap bezwen se yon sa k rele yon first aid kit. Yon ti bwat kote ki gen ti bagay tape ladan, ti bagay bandaj, si yon moun ta va blese, ti bagay pou ka, ti koton, ti bagay pou ti pansman. Se yon ti bagay sa w ap bezwen nan kay. Tout moun ta sipoze gen sa lakay yo. Yon ti bandaj, yon ti bwat ki gen tout ti kalite bagay ladan, an ka yon moun ta gen yon pwoblèm, yon blesi, ti bagay konsa ou ka gentan fè ba l premye swen an. Li trè enpòtan pou ke ou gen yon bagay konsa ki disponib. Tout sa yo se son de bagay ke n ap bezwen, yo trè nesesè pou ka gen bagay sa yo. Sa se avan ke siklòn nan, m te ka di ap frape, avan ke gwo dlo, gwo van ap vini. Tout bagay sa yo w ap bezwen yo. Kounye a la m pral di w ki kèk konsèy nou gen pou ou pandan ke gwo dlo, gwo van, lapli ap tonbe, pandan ke siklòn nan menm ap frape kote w ye a, si Bondye pa kalme l, pandan ke l ap frape kote w ye a, m pral pote pou ou de konsèy pou konnen kisa w ka fè. N ap pran yon ti poz pandan ke ou pral pran not oubyen w ap dispoze w. N ap pran yon ti poz pandan yon minit epi n ap retounen avèk bon enfòmasyon sa yo pou ou. Pa bliye w ap gade One Minute TV Show avèk enjenyè pa ou, Enjenyè Jeffry. N ap salye tout zanmi pa mwen yo, pa egzanp Sonia, pa egzanp Obed, tout mesye Tropical TV yo, tout moun k ap gade show sa, tout zanmi pa m yo. M tèlman gen zanmi m pa ka di tout non lòt, e tout enjenyè yo k ap tande m la, tout moun salye. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen. Ebyen mèsi, mèsi, mèsi zanmi nou retounen. E nou la pou nou ka pote bon enfòmasyon pou ou. Kounye a nou t ap pale de kijan siklòn nan ye, kijan ki preparasyon w ka fè pandan ke sa ap vini. Men kounye a nou pral pale ou kounye a pandan ke van ap vante, lapli ap tonbe, kisa w ka fè. Premye konsèy nou gen pou ou, pa rete pre fenèt vit. Pa rete pre fenèt menm. Premye bagay ki ka kraze, pa egzanp, nou di yon van ka vini, li ka kraze fenèt la. Ou menm ki pre fenèt la, ou ka koz ou blese, ou ka koz ou mouri. So pa rete pre fenèt. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. Twazyèm ki gen, pa plede ap itilize telefòn, fè apèl pasi pala, paske nou te ka di yo ap plede itilize ploge bagay nan kouran pandan ke ou te gen gwo lapli, gen gwo van. Gen dèfwa konn gen dè chòk elektrik ke ou ka resevwa. Fò w fè trè atansyon ou menm ki gen timoun piti, si lakay ou atè a fè fredi, atè a mouye, ou gen fil kouran atè a, ou pa byen òganize bagay yo, monchè, ou ka koz dega fèt pandan ke ou pa menm konnen kisa w ka fè. So sa kòm trè enpòtan, fè atansyon avèk fil kouran ke w gen, ou menm ki gen timoun piti, atansyon avèk bagay e aparèy yo, pa kite timoun al jwenn aparèy yo pandan ke atè a mouye oubyen pandan ke dlo ap anvayi nou, fò nou fè anpil atansyon, e ou menm tou ki gen bagay ki ploge, si w ka eseye deploge yo, paske gen dèfwa ou konn eseye touche yon bagay, ou konn pran kouran ladan l. Se sa k fè l trè enpòtan pou w ka fèmen tout aparèy elektrik yo, rete yon kote, pa rete pre fenèt, pa rete pre pòt, rete yon kote ki nan mitan kay la ou konnen ki vrèman ti jan pi asire. Yon lòt bagay ki trè enpòtan ankò, fòk ou konnen sa k rele yon plan devakyasyon pou fanmi ou. Fòk ou konnen si dlo a kòmanse ap monte wo, ki kote pou fè, nan ki pòt pou pase. Gen moun ki rete nan gwo apatman yo, gwo kay yo, mezanmi letan pou, si yon di ke pa gen kouran, e elevadè a pa mache, ou pa ka desann asansè, mezanmi, fòk ou konnen ki pòt pou pase pou w ka pran eskalye a. Gen anpil moun ki pa konnen ki kote eskalye yo ye. Fò w chache konnen ki kote eskalye a ye. Fò w chache konnen ki kote gen yon chèltè ki pi pre w. Ann di ke w rete yon kote, ou wè ke dlo a kòmanse moute, l ap ba w nan jenou w, l ap moute, moute, fòk ou konnen ke fòk ou mete deyò, fòk ou kite la, ou pa ka rete ankò. Ebyen, sa w ka fè nan ka sa, fòk ou konnen ki kote gouvènman oubyen otorite yo mete yon chèltè ki pi pre kay ou. Ou menm ki pa konnen ki kote gen yon chèltè, depi kounye a w ap gade videyo sa, rele yon zanmi, rele yon fanmi, mande ki kote ki gen yon chèltè ki pi pre, dekwa pou si gen yon pwoblèm, pou nou tout gentan kouri ale, pou tout moun gen yon sèl randevou, men tèl kote nou prale, tout moun gen yon sèl randevou, tout moun sou yon sèl paj. Trè enpòtan pou w ka konnen ki kote chèltè a ye, sa ki pi pre w la. Pa rete twò pre fenèt yo, pa kite timoun yo jwe nan bagay elektrik yo pandan ke gen dlo paske gen anpil gwo chòk nou ka pran, gen moun ka mouri menm, fè anpil atansyon. Epi fè atansyon tou avèk dlo n ap bwè. Gen dlo ki ka, m te ka di, ann di ke tiyo a vrèman mal ou menm ki pa gen dlo, m te ka di dlo a melanje ak lòt bagay, fò w fè anpil atansyon paske gen anpil mikwòb, lè w tande siklòn pase konsa, dlo moute, tout fatra yo nan dlo a melanje, fò w fè anpil atansyon avèk sa w ap manje, sa w ap bwè paske ou ka apre siklòn ou ka tande konbyen moun ki malad ki gen enfeksyon, ki ka menm mouri menm. So fè anpil atansyon pandan ke siklòn nan pase avèk sa w ap manje, toujou lave men ou, toujou kite ou clean paske gen anpil mikwòb k ap veyikile nan dlo sa yo oubyen nan tout pwoblèm sa yo. Ok, so m panse ke show sa te vrèman enpòtan pou nou, m panse ke nou aprann bon bagay. Nou pale ke fò w gon flash avèk batri, fò w gon ti radyo w ap tande, fò w chaje telefòn ou, Nou di w ke fò w ekri non tout telefòn moun ou gen ki enpòtan, tout telefòn otorite yo enpòtan nan yon papye. Nou di w ke fò w clean devan lakay ou, ou menm ki gen branch pyebwa koupe yo, pa kite sa yo pase yo ka tonbe sou machin, yo ka tonbe sou kou moun, ou gen fèy tòl, bwa atè, ranmase clean yo, e prepare ti manje lakay ou. E lè m di manje a, gen moun k ap achte gwo chicken mete nan frijidè, presiye, medam yo, atansyon, si pa gen kouran ou p ap ka fè vyann sa, so achte manje ki ka prepare. Mesye m yo tou, m pale de Kredi kat yo, yo p ap ka travay si pa gen kouran, se mete kach nan pòch nou pou nou ka travèse, e konsa tou nou tout ka avanse. Ok, m panse ou t ap gade One Minute Up TV Show avèk zanmi pa ou, Enjenyè Jeffrey. Mèsi, pataje video sa, fè yon lòt konnen sa. Mèsi, a la pwochèn.